fè nan penn de sesi. Depi septanm, lè nou te pase akò a, nou te repete ke ensekirite a se banditis Deta. Semèn sa a, nou wè ankò yon fwa banditis Deta. Kote ke, premyèman, Pòdepè, zam ap antre. Alò, fò n di zam yo kenbe Pòdepè a, se ti rès la. Yon ti pati. Gen anpil zam ki rantre. E, erezman, yo vin kenbe sa a. E malgre yo kenbe l, pandan y ap kenbe l la, gen lòt zam k ap rantre. Men si nou baze nou, kòm mwen menm m pa baze m sou rapò, si nou baze n sou rapò DCPJ a, DCPJ a di klèman nan rapò l la ke zam sa a li destine avèk òdone. Kòman ka konprann yon sitiyasyon konsa? Tout zam sa yo, anviwon 130 mil katouch, tout fizi daso sa yo, DCPJ di l nan yon rapò, e poutan de tèjivèsasyon ap fèt, men pou yo jwenn otorite a, y ap pase akote. Se paske Leta a, li rantre nan kesyon kòmande zam nan pou bandi, alò ke li pa ka kòmande zam pou lapolis. Men poukisa nou menm nan PEN, lè premye minis la te di la sécurité, la sécurité est un détail, nou te di nou p ap siyen, paske si l di sa, se ke y ap jere sekirite a avèk bandi. Sa se yon egzanp, kesyon de Pòdepè a. E wè y ap eseye fè kache fèy pou kisa? Pou ke yo boule bagay la, epi lòt bato kontinye ap pote zam. Donk, nou wè kote pouvwa a sitiye. Dezyèm bagay, gen zam k ap rantre, tande yo di legliz episkopal. Jisteman, legliz la di yo itilize non l. Men kiyès? Kote zam yo t ap ale? Yo di zam sa yo t ap al San Joe. Kote yo t ap ale a? Pou kiyès yo te fèt? Gen enpresyon y ap eseye ankò kouvri sa. E tout moun konnen, jodi a, gen 9 milimèt, gen yon Taurus. Si jodi a l pa gen katouch, li pa vo anyen. E Leta a konn sa tou. Epi, yo kontinye ap alimante. Nan ane sa, de septanm a nos jours, gen 10 fwa yo jwenn zam. 10 fwa. Ke se swa nan pò Senmak, Pòdepè, Pòtoprens, Okap. Ebyen, konbyen moun yo arete? Kote zam sa yo? Pa gen banditis deta, e se sa PEN te denonse. Nou te di se yon banditis deta, fò Leta koupe fache avèk bandi yo, nou pa jwenn sa. E sa fè nou nan klima sa. E sa fè lè pèp la ap reflechi fò nou di, men poukisa nou nan eta sa, se jisteman moun k ap gouvène yo, yo asosye avèk bandi yo. M pral ba nou yon lòt egzanp. Ann gade nan Latibonit. Nou te di nan PEN, fò ke gen operasyon anti-gang ki fèt. Nou prezante plan an nan PEN, nou ekri Premye Minis Ariel, li di ke li gen plan pa l. Ou konnen Latibonit te gen bandi ki te nan lapolis. Operasyon fèt, ou janm tande de bandi sa yo ankò? Paske lè operasyon fèt, erezman, lapolis la rive fè operasyon eklè san l pa avèti lotorite, epi yo elimine yo. Yo pa gentan avèti bandi. Nou konnen operasyon fèt yè swa nan zòn Tibwa, apre Gwo Mòn, Bwadòm, Ti Bwadòm. Ou konnen bandi yo kouri, yo kite moun yo, lapolis dekipe yo. Paske lè sa a, ni nan gouvènman, ni lòt moun, yo pa okouran, yo pa gentan avèti bandi yo. Nou konnen ke lè nou rekòmande direktè jeneral la voye yon blende nan Kafou Pèy, ouvè komisarya a, ebyen, y ap fè l, popilasyon pare pou l al pran moun yo. Se jisteman kesyon sa a ki montre ke nan sitiyasyon li a, li ka rezoud. Men lè w gen yon gouvènman ki mete pou fè zam rantre, ki lè enfòmasyon yo pral fèt, operasyon yo pral fèt, moun gentan okouran. Oubyen nan lapolis la gen moun ki enfiltre, n ap wè ke bagay sa a, nenpòt kisa yo ba nou, n ap pran, n ap di nou bouke a bagay sa a, e ke jisteman, gen de moun w ap wè ki vle eleksyon ladan l, paske yo vle fè nou bouke pou ke nou aksepte nenpòt ki bagay. E nou p ap pran l. Se poutèt sa nan PEN nou di kesyon an ka rezoud. Kesyon an ka rezoud. Paske lè bandi yo t ap kouri nan Ti Bwadòm, yo montre yo sou wout la avèk fizi, yo pa pi ame ke lapolis. Lè lapolis vle, yo fè l. Donk sa ka fèt tou. Nou pa okipe moun k ap di, jisteman, gen de zòn ki gen bandi, gen de zòn yo ka fè eleksyon manti, yo vle itilize bandi yo pou eleksyon. E se poutèt sa n apèn te di, mobilizasyon ke nou te lanse a, nou akeyi favorableman apèl, jisteman, Madan Libération, senatè Plato, ki di bon, nou ta reveye yo, fò nou vin sou beton an, vin jwenn PEN sou beton an pou nou travay ansanm. Nou akeyi apèl anpil lòt gwoup k ap vini, paske jodi a, se pèp la sèl ki ka fè presyon. Nou wè lè Ameriken bezwen teworis li, li mete anpil kòb deyò, yo elimine. Nou menm, gen de moun ki gen zam nan men yo, k ap tire popilasyon an, k ap tout bagay, nou pa dwe konte sou lòt moun. Se nou ki pou delivre popilasyon an. Lè n fè l, nou ka jwenn anpil lòt moun vin ede. Men jodi a, enterè a, se nou menm ki pou pran destine nou an men. E se nan sans sa, gouvènman an, Premye Minis Ariel, yo te chita, yo te di l, sekirite a se yon nesesite. Li montre ke li pa ni sou sekirite, ni sou mobilizasyon, ni sou negosyasyon, ni sou medyasyon. E se poutèt sa nou di, nou menm, n ap kenbe flanbo mobilizasyon an pou ke popilasyon an ka pran destine l an men. Lè popilasyon pran destine l avèk lapolis, gen ekipman ou gen dwa pa menm bezwen pou fè bandi yo kouri, pou mete yo nan prizon, oubyen pou voye yo nan simetyè. E se poutèt sa nou menm nou di mobilizasyon, mobilizasyon, mobilizasyon. Nou pa p atann ke gen etranje k ap vin delivre n. N ap pran desten nou an men. E lè n pran desten, n ap di byenveni a tout lòt etranje ki vle vin ede, ki vle pote kout men, paske jodi a popilasyon an se sou lidè l ap konte. E yonn nan òganizasyon ki kenbe flanbo a se PEN. E se poutèt sa mwen felisite nou dèske nou te vini jodi a lè ke PEN ap pale ak popilasyon. Nou pa.